Jodi a, nou pral aprann 8 fason ke nou ka itilize pou nou seleksyone yon tèks. E lè ke w ap ekri, w ap tape nan Word, youn nan bagay ki enpòtan se konnen kijan ke w ka pozisyone dwèt ou sou yon klavye. Pa bliye ke san klavye a, ou p ap ka rive vrèman tape. E si ke w ap aprann tape, w ap aprann itilize klavye, pa bliye ke youn nan klavye ki pi popilè se klavye ameriken yo. Ebyen, si ke se klavye ameriken yo ki nan men w, ou sipoze konnen kijan ke w ka pozisyone dwèt ou ladan l. E anplis, kijan ke w ka diferansye klavye ameriken yo de lòt klavye yo. Depi ke w ap achte yon òdinatè, oubyen w ap achte yon klavye, w ap achte yon laptop, ou sipoze gade pati sa. Depi ke w wè l ekri QWERTY, ou deja konnen ke se klavye ameriken. Paske wè, Q, W, E, R, T, Y. Depi w wè l kòmanse konsa, ebyen w ap tou konnen ke se klavye ameriken an nan men w. Poukisa? Paske si w achte yon klavye ki franse, yon egzanp, pozisyon sa w pral met dwèt ou la pou w ekri, li pral diferan paske lèt yo p ap tonbe menm jan. W ap wè moun ki aprann tape sou klavye ameriken an, si ke w ba l yon klavye franse, kisa w pral wè l ap fè? L ap plede ap gade klavye a kounye a pou l ekri paske li p ap konn pozisyon lèt yo. E sa k fè ke gade ki klavye ke w itilize. Eben mwen menm mwen plis abitye avèk klavye ameriken yo. Gade sa, w ap wè ke dwèt yo men kòman yo pozisyone. Lendèks lan li pozisyone l sou F, epi tou endèks sa li menm li sou J. Le majè lan li menm li ale sou D la, epi tou le majè la, l ale sou K. La linè lan li menm li ale sou S, epi tou la linè sa l ale sou L. Epi tou orikilè lan li menm li ale sou A, epi tou sa li menm orikilè sa li ale sou 2 pwen. Ebyen se konsa pou ka pozisyone dwèt ou. Ebyen lè ke ou fin byen pozisyone dwèt ou konsa, ebyen pati sa yo ankò se menm lendèks lan ki pral moute al la. Se menm le majè lan ki pral moute al la. Ou wè se menm li menm. Se menm endèks lan ankò ki pral ap desann. Ou wè endèks sa la pral desann l al sou V a la. Se menm li menm. Ou wè. Si w ap gade la w ap wè ke se menm li menm ankò ki pral la yo. Se menm yo menm ankò. E G sa avèk H lan. Èske se pous lan w ap met ladan l non? W ap wè lè w bezwen al sou G sa, endèks lan li menm li fon ti vole la. Lè w bezwen al sou H sa, w ap wè endèks lan li menm li fon ti vole la. De menm lè l bezwen al sou V sa, de menm lè li bezwen ale sou B sa. Ou wè, se konsa. Epi tou w pral pran le pous lan pou l ale sou bar d'espace lan. Ebyen sa li menm kisa w vin wè la? Ou vin wè se youn nan posiblite ou genyen pou ka rive pozisyone dwèt ou paske wè la se bar d'espace lan ki gen 2 dwèt le pous yo. La li menm ou ka eseye, eseye ap abitye ansanm avèk lèt yo. Ap abitye avèk lèt yo konsa pandan ke w met dwèt ou jan w wè ke m fè parèt nan ekran. Ebyen nou pral kòmanse. Nou pral antre nan yon dokiman Word Pou nou ka fè kisa? Pou nou ka al ekri yon tèks. Men pa bliye ke ou aprann kijan ke nou ka rantre sou Word deja, ou aprann sa. Pa di m ke se kounye a w bezwen m montre w li non. Ou ta renmen konnen? Ebyen sa se onzyèm klas, li pa nan nivo w si w pa konnen, ou sipoze ale depi nan premyè klas lan. An nou rantre sou Word lan. Ebyen la se Word lan ki parèt. Eske ou menm ou pa rive fè Word paw lan parèt? Mwen di w sa deja. Si ke w pa rive fè sa, ou sipoze ale nan premyè klas yo, nan lòt videyo yo. Paske se aprann w ap aprann. Pa kite se lè ke m rive sou 100 videyo, plen videyo kounye a, e lè sa ou menm ou pral kòmanse. Ou sipoze ale depi kounye a. Rantre depi kounye a pou w kab kòmanse wè kòman ke kou a li menm li fonksyone. Ebyen, Word ou an li menm li parèt sou ekran w lan, ou te al nan lòt videyo yo ou fè l parèt. Ok. Kisa w pral fè pou mwen? Premyèman, ou pral peze egal. Egal. Ok. Lè w fin peze egal, ou pral ekri rand. Lè w fin ekri rand, ou ouvè yon espas. Ou mete 1, 1 sa li menm li sinifi yon paragraf. E ou mete vigil. Apre sa, kisa w fè? M bezwen pou paragraf mwen an gen 5 liy. Epi tou m mete 5 la. Ou wè depi ke m fin fè sa? Apre sa, kisa m fè? Mwen fèmen parantèz lan. Depi ke w fin fè sa, apre sa w peze Enter. Nou tout la konn sa k Enter a. Mwen te moutre nou l deja. Mwen moutre kijan w ka peze Enter, ki bouton k Enter. Wè m peze l. Gade sa. Wè. Pa m nan pòtigè, li ban mwen yo konsa an pòtigè, si pa w lan fransè, l ap ba w fransè, l ap pale w de videyo, l ap pale w de yon bagay. Èske w wè? Eseye fè sa. Men oka ou ou ta fè l li pa mache, kounye a w pral oblije ekri yon pakèt bagay sou òdinatè w lan. Ou pral oblije ap tape, tape pa egzanp, ou ka tape nenpòt bagay, ou mete espas, ou wè m tape, m mete espas. Se jis pou m ka gen anpil bagay sou òdinatè m nan. M tape, m mete espas, m mete espas. Sa vle di ke m ekri, m ekri, m ekri pou m ka gen anpil bagay sou òdinatè m nan. Ou konprann? Se sa ke w pral oblije fè. Si ke vrèman ou pa ka rive jwenn tèks sa ke m mete an. Paske kisa k pral fèt? Ou pral travay avèk paragraf lan jodi an. Se sa ke w pral fè. Paske mwen pral montre w 8 fason ke w ka rive seleksyone. Se sa ke w pral aprann jodi an. Ebyen, premyè fason ke w ka seleksyone yon tèks, premye sa w ka fè pou seleksyone, ebyen, si pa egzanp mwen bezwen premyè liy sa, oke? Mwen bezwen seleksyone premyè liy sa. Kijan m ap fè? M ap annik ale, m klike devan l. Wè m klike. Mwen mete curseur lan devan l epitou mwen klike. Apre sa, lè m fin klike, mwen avanse l konsa. Wè jan m ap avanse l? Toutan m ap avanse l, l ap seleksyone. Èske w wè? Sètadi ke lè m pran souri a, m klike devan l lan, epitou lè m fin klike, m kite dwèt mwen sou kote m klike a, epitou m ap avanse l. Men pwofesè, ki kote m klike a? Sou ki bò nan souri a? Tankou m sou òdinatè, m pa wè kote pou m klike, m pa wè kote pou m klike. Byen senp, m pral montre w. Ou wè la, sa se touchpad lan k parèt devan w. Ebyen, kisa w pral fè? Se sou sa w klike. Ou klike sou sa. Kite dwèt ou sou sa. Ou wè kite dwèt ou sou li la. Pandan ke w kite dwèt ou sou li, epitou ou pran yon lòt dwèt, w ap avanse l akote konsa. Se sa m sot fè la wi. Ki fè w wè l avanse tout akote sa yo. Non pwofesè se souri m gen. Ebyen wè m gen souri tou. Ebyen kisa w pral fè? Ou pral klike devan tèks lan, ou kite dwèt ou sou sa, epitou w ap avanse mòz la alakote, w ap avanse l alakote, w ap avanse l alakote. Ebyen se sa m fè tou wi. Ebyen se sa k fè pa m nan li menm li rive seleksyone liy sa. Sa se premyè fason. Dezyèm fason ke m ka seleksyone menm liy sa ou wè a la. Ou wè ki fòm li genyen la aktyèlman la? Ou wè ki fòm curseur lan genyen? Pa egzanp, ou wè si m mete l konsa devan tèks lan, ou wè li pran yon lòt fòm. Ou wè l pran yon lòt fòm flèch. Ebyen, fòm flèch sa depi l pran l, m tou klike. Ou wè, li tou seleksyone l pou mwen. Èske w wè? Èske w wè jan l gentan seleksyone l? Sa se dezyèm fason ke w ka seleksyone. Ou ka seleksyone yon grenn liy. Oswa w klike w ap avanse l akote oubyen kon l bay fòm sa w wè nan ekran an, fòm ti flèch sa, w ale ou klike devan l. Twazyèm fason ke m ka seleksyone, pa egzanp, sipozon ke mwen bezwen seleksyone tout paragraf sa nèt. Mwen bezwen seleksyone tout. Gade sa m fè. Mwen klike devan l depi nan kòmansman. Pandan ke m klike, kisa m fè? Mwen rale l desann. Èske w wè? Mwen rale l desann konsa, epi tou l seleksyone tout. Sa se twazyèm fason an e katriyèm fason an. Sipozon ke m ta renmen seleksyone tout ankò san ke m pa al fè tout bagay sa yo. M annik klike 3 fwa nan mitan. Wè m ale nan mitan la, m klike 3 fwa. Èske w wè? 3 fwa. M annik klike 3 fwa, li gentan seleksyone tout pou mwen. Pwofesè klike 3 fwa sa m pa wè ki bò non. Apati sa a, se sa w klike 3 fwa sou li, ou frape dwèt ou 3 fwa sou li, 1, 2, 3, byen vit. Oubyen la li menm, ou frape dwèt ou la, 1, 2, 3, ou frape dwèt ou, 1, 2, 3, byen vit. Se la ou pral klike a. Èske w vin sou mwen kounye a? Ebyen wè jan ke li seleksyone tout. Sa se katriyèm nan. Kounye a m pral pati avèk senkyèm fason ke w ka seleksyone ankò. Sipozon ke s on sèl mo ke m te bezwen. Sètadi ke m te bezwen seleksyone yon sèl mo nan tèks la. Pa bliye seleksyone a enpòtan. Paske pou modifye nenpòt bagay la, se seleksyone pou seleksyone anvan. Nan klas nimewo 10 la, w te wè sa. Gade sa. Mwen bezwen seleksyone yon mo, m annik al sou mo a, m klike 2 fwa. Ou wè, otomatikman m klike 2 fwa, li gentan seleksyone. Kounye a sizyèm fason ke m ka seleksyone. Sipozon ke m ta renmen seleksyone sòti nan kòmansman rive nan pati sa la. Kote ke m p ap pran tout sa yo nèt. M p ap pran tout liy nan nèt. Ebyen kisa m fè? Mwen klike sou sa. Wè m klike nan kòmansman. Epi tou m ale, mwen peze kontwòl. M peze kontwòl. Kon m fin peze kontwòl, m al klike kote m ta renmen l rive a. Wè? Èske w wè? Sa vle di ke li pran nan ti kòmansman an rive nan kote m ta renmen rive a. Pwofesè, kisa k kontwòl la? M pa ka wè kontwòl, paske kisa m fè? M ale m klike devan la, apre sa lè m bezwen peze kontwòl la, m pa wè sa k kontwòl la non, pwofesè. Ebyen, m pral montre w kontwòl. Ebyen, se sa k kontwòl la, li ekri CTRL. Èske w wè kontwòl? Gade byen nan klavye w la, epi tou w ap rive wè kontwòl. Ebyen, depi ke w fin klike kote w bezwen an, epi tou w ale, ou peze kontwòl, epi tou w al klike kote w bezwen l rive a, ou wè, otomatikman m klike la, li rive ladan l dirèk. Sa se sizyèm fason an. Kounye a m pral nan setyèm fason, kijan w ka seleksyone. Setyèm fason ke m ka rive seleksyone, pa egzanp, la gen yon imaj, ou wè yon imaj ki sou tèks lan? Ebyen, piske la gen yon imaj, mwen bezwen seleksyone pati sa ansanm avèk pati sa la. San ke m pa pran sa yo, san ke m pa vle pran imaj lan. Gade sa. Mwen klike devan l epi m rale. Èske w wè, depi m al anba l gentan pran imaj lan, m pa vle pran imaj lan. Ebyen, si ke pou m fè l, pou m pran yon ti pati pou m pa pran imaj lan, ebyen ou konn sa w pral fè? Ou pral klike sou Alt. Mwen klike sou Alt. Lè m fin klike sou Alt, m ale m seleksyone kote m vle a. Ou wè m klike devan sa, devan O sa, se la ke m vle l, m vle l kòmanse la. Apre sa, mwen rale l, wè. Wè l pa fouti pran imaj lan konnya. Wè, èske w wè jan l pran l konnya? Li pran l rive la, jan m te vle a. Wè. Wè. E konsa l vin pran l konnya. Paske se Alt lan mwen vin seleksyone a ki fè ke li pran l nan fason sa. Pwofesè, m pa konn sa k Alt lan non. Byen fasil m ap montre w Alt. Wè, se sa k Alt lan. Li ekri ALT. Wè, se li k la. Ou sonje ke m te pale de kontwòl? Ki se CTRL, ebyen kontwòl lan tou la tou wi. Ou wè? Kontwòl la tou kole avèk Alt. Ebyen, kounye a la nou pral pase nan dènyè fason an. Ebyen, uityèm fason ke ou ka rive seleksyone, se trè senp. Ou pral klike sou Shift, pa egzanp mwen klike la, mwen mete cursor lan yon kote sou tèks lan. Mwen klike sou Shift. Lè m fin klike sou Shift, kounye a m pral itilize flèch monte, flèch desann, flèch agoch, flèch adwat. Wè? Wè la, m desann. Wè la, m pa manyen souri an menm. Wè m fè moute. Wè m fè moute. Wè si m vle la, m annik ale la, m fè adwat, wè. Sa vle di la m ap fè sou bò sa, apre sa m fè sou bò sa. Wè, se jwe m ap jwe. Paske m klike, pou m rive fè sa konsa, e paske m klike sou Shift. Pwofesè, kisa k Shift lan? Wè sa, li menm li jwe wòl Shift lan. Pati sa la. Paske si w gade sou klavye w lan, w ap wè flèch sa k la a. Se li menm ki Shift lan. Lè ke w fin klike sou li, si ke l pa ekri Shift, se li menm, ebyen lè ke w fin klike sou li, ou pral peze flèch moute pou w ka al seleksyone anlè, flèch anba, flèch adwat, flèch agoch. Sètadi ke se sa ke w pral itilize pou w ka rive seleksyone. Ebyen, kisa w wè n fè jodi a? Jodi a nou konsantre n nan seleksyone. Si ke w pa konprann, ou ka sèlman poze kesyon an. Poze kesyon an nan kisa? Nan kòmantè lan, epi tou m ap pase fè w repons. Paske pou w avanse, ou sipoze konnen kijan pou w seleksyone. Jan ke m te pwomèt nou. M te pwomèt nou plis videyo nan yon semèn. M pral fè yon jan pou m ka ba nou plis. Paske nou bezwen fè yon jan pou nou ka fini a Word lan vit, pou nou ka pase nan PowerPoint. Mwen swete ke w te renmen klas sa, pataje l ansanm avèk tout moun ke w panse ki ta renmen aprann enfòmatik. Enskri sou chèn YouTube sa tou, konsa w ap rive aprann trè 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 byen kijan ke w ka itilize Microsoft Word.